Beats. Bonsoir. Rosie, lâchez-moi! Lage mwen! Lage mwen, fi! Tout moun fou madanm sa. Oh oh! Pa konn nou k ap depi. M pa fout konprann, sa w fout sot vann nan. Sa m fè lakay ou a tou. Kòman kaka. Pa konn nou k ap depi, wi. Ma chère, met granmoun sou ou tande. Met granmoun sou mwen kòman? Pa met zak ou anndan tande. Sè m nan? Kriye nan pye moun. L ap kriye nan pye moun. Ou pa vin pouri l pou mwen la tande. Ebyen. Gad figi fanm nan. Figi kisa? Oh oh, premye fwa w wè yon moun byen ak Rena? Kòm se pa yon sè ak Rena w ye tou. Ey, sou moun, ban m di w madam, son pongongon ye. Kòman moun pongongon? E si son pongongon ye? Ban m di w bagay. W ap jwenn wi. Se sè w la pou kontwole la. Se li k ap monte desann lakay mwen maten, midi, swa. Tande? Epi l ap di konsa, oh pa okipe Rosie, mwen di l kote. Sa l t ap pèdi anndan lakay ou? Sa moun ou ye? Se jan m te desann pou tande. Se vizaj mwen k janti madam. M pa moun non. Ou wè devan fanmi m, m pa moun non. Cheri, ou poko pran. M poko pran? Non. Enben ok. Pa chavire, m ap chavire l plat. Sa k pase cheri? Oh. Jèn fanm sa m sot wè deyò a. Sa vle di, tande, tande. E mwen k mal tande? Bebe kisa w gen la? Bon w fèk parèt e detay w ap fè la? Kot Milova? Ah Milova gen l anndan m pa konnen bebe. Jèn fanm sa tèlman sot ranse avè m, kounye a m vin jwenn ou chita la avè w ou t ap pale. Ah Valeria al fè al fè al fè djèl avè w deyò a. Avè w li t ap pale. Bon jèn fanm sa non li vin la mande. Milova! Kyèt sa k pase nan kisa m pran la? Milova! Cheri vin chita, vin chita cheri ou vin la ou pa menm salye m menm. Premye fwa wi sa fèt wi sa k pase menm? Ou pa renmen m ankò? Ah Rosie silteplè ou pa ka ap reyaji konsa defwa m ka konprann bagay yo gen dwa mal pase pou men men oh omwen ou ta tanpere ou mande ou mande esplikasyon. Vin jwenn mwen. Oh Bondye. Men mwen wi. Vin jwenn mwen Milova. Bon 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 pale w byen Milova. Kounye a sa m ap pale avè w. Ou mèt antann M ap pale avè w. Antann nou. Ok jèn fanm nan swadizan zanmi w lan ok li fè li sot fè m konnen ke m son ansyen akrena si si l paka si w paka zanmi akrena Milova w fèk tèmine lekòl. E pa mwen menm ki met ki fè Fè bouch ou la li fè m konnen ke ok chak swa aprè swa li 8 è wi leswa ap antre ou sot kay Valeria e pa vre Milova w ap vin tiye m si pou m pèdi travay mwen pou m veye w m ap veye w. Nou mèt antann nou wi antann nou. Sa Valeria e pa kote m li te vin la non. Kote kiyès? Kiyès ki te bal randevou la Milova? Ah bon? M te m tap pale avèl. Milova arèt! Ah bon? Ok. E pa anndan chanm mwen m te m pa konn anyen non èske Valeria te vin la? Ok. Kòman l fè kwaze avèl devan baryè a mwen menm ki te vin ki te mennen pa fè m bagay konsa Ou wè bag ou a? M prèske pa bezwen l ankò. Tande cheri banm di w. Ti sè m nan te anndan. Milova e Milova M pa konn si Valeria te vin la. Milova pa banm manti! Li pa banm manti! Kiyès kap bay manti Rosie? Mwen menm? Mwen menm kap bay manti? Li te anndan chanm nan wi. Sa w tap fè l avèk fanm nan? E m di piga li pye l la. Wè bag ou a m prèske pa bezwen l ankò. M pat konn si Valeria te vin la mwen men anndan m te ye. Vwala. Valeria la. Valeria vin la li mande pou ou depi nan pòt la m ekspilse l m di l mete l deyò la. Ebyen ou te wè m te wè ansanm avèk Valeria? Paske m konnen Valeria vin gato la. E sak fè depi la m di l mete l deyò wi. Valeria pa menm chita la menm non. Epi atitid sa m te ba w la ki atitid m te wè l te ye la? Tande cheri, m chita la. Milo pa banm manti e ti sèm li ye. Sof ke ou menm ta koresponn avè w. Paske Valeria pa gen dwa di m konsa, ou enpeche l dòmi lakay li. Sa sa vle di? Rosie gen kèk bagay w ap fè nan kay la m pa ka konprann. Ou wè m kite w avèk ti sè w la tande. M kòmanse konprann ou. M kòmanse konprann ou. Milova, poukisa w fè m sa Milova? M pa pale a Valeria ankò non. M pa ka dòmi, menm yon ti travay m ap fè la, e leswa m fè l Milova. M deyò yon biwo, m ap pran imilyasyon ke pou ou Milova, poukisa w fè m sa? Èske m merite sa Milova? M pa di w m pa twò avè Valeria, si Valeria te vin la pou mwen, ou t ap jwenn li anndan chanm nan, oswa w t ap jwenn m ap pale avè l, oswa m ap soti deyò avè l, èske m pa toujou al konn di Valeria lè l vin la? Wè, wè, Patwon fèk rele m la. Tout se pou ou. Tout se pou ou m ap pran imilyasyon. Alòske m fèk pale avè w la. Mwen di w cheri tanpri tande m. Pou enpeche tifi an dòmi lakay li menm. Avan èske w antre a 8 è, tande sa w di m. Poukisa w fè m sa? Èske m merite sa? M pa di w m pa pale avè l ankò. M konn sa m ap fè pou ou. Ok. M konn sa m ap fè pou ou. Epi pase w anndan chanm nan. Black Pancho! Cheri, kisa k gen ankò? Kisa k gen ankò? Ou vini, ou vini ankò. Bondye di sè m nan vye bagay. Cheri kalme w silteplè. So, lè w ap, lè w ap rezoud yon pwoblèm, se pa nan dispit, se pa kòmsi gwo diskisyon. Epi w ap derespekte m cheri. Zye w, zye w gentan trayi w. M gentan santi w pral ban m manti. Ou wè pa gou an, m sot di w sa ankò. M prèske pa bezwen l. Sè m nan la, li tankou yon tit sè w, ou tankou yon papa. Ou konprann? Si m asepte w vin viv nan kay la pandan ke m poko fiyanse avè w, mwen poko marye avè w, se paske m te konsidere w, se paske ke mwen renmen w ak tout kè m, se paske m konnen w te ka veye ti sè m nan pou mwen lè m pa la, lè m al travay. Silteplè Rosie. Pa derespekte m. Kisa m fè w? Sinon w ap jwenn avè m. Èske w ka di m kisa m fè w? Wi, ki fè w ap pale tout sa yo? M wè atitid lan wi. M jis pa tande sa w di an, men lè m ap parèt la m wè atitid ou bay la. Ki istwa sa a? Ou just imajine yon bagay ke w, epi w ap fè, w ap fè, w ap fè vakam avè l? Si m ap fè vakam avè l, nou jis bezwen tiye m, se sa? Men kisa? Depi dat m ap pale w pou tit sè, tit sè, tit sè, e tit sè ou gen konfyans nan li. W ap wè, ban m di w, ou mete m tankou yon bodyguard nan kay la. Dèfwa lè Milova soti, menm mwen m pa wè, m gen enpresyon li gen yon tou l fouye anndan kay la pou l ka pase. Arèt! Arèt! Depi m ap pale de Milova, ou toujou make sure ke w ap defann li. Ou se avoka. Ok. M p ap bodyguard ankò. Ok. M prè pou m pèdi travay mwen. Ok, jis pou m veye sou ti sè m. Rosie, Paske m te gen yon konfyans. Ou konnen ou se yon moun ki asmatik, dakò? Se ke m konnen, ou wè sa w fè a la, ou gentan pral mennen m lopital, bagay. So, m pa vle jan de diskisyon sa yo. M pa vle yo. Men cheri, ou wè tanperaman demwazèl la. Cheri, silteplè, kalme. Ou wè tanperaman demwazèl la. Sa fè mal. M pa swete ke sa repete ankò. W ap wè, bon, kisa pou m fè? E jan de moun sa yo, yo pa menm peye tire. Poukisa w ap fè m sa? Yon lòt fwa ankò gade baryè a devan. Li toujou take. M gen enpresyon Milova ba demwazèl la yon kle. M pa menm konn kòman l fè antre. So m ap poze tèt mwen kesyon. Ok. Cheri kalme w tande. Si se chwa m ap, si se kwa m ap pote. Cheri, pa fè kòlè. Ah sa va, sa va, t'inquiète. Ok. Kòman jounen an te ye menm? Sa va. Rosie. Sa va. Al fè ti repoze, al fè ti repoze bebe. Men kisa, fò al repoze cheri. Ou mèt leve. M konnen w fatige. Ou mèt leve pito. Ok. Ooh Jezi, kisa pou m fè? Kisa m ta bay? Kisa m ta bay? Franchman m pa ta renmen ti sè m nan devni. Franchman m santi m fatige, m santi m bouke. Si se travay la pou m kite vo mye m pèdi travay la. E kisa m pral okipe l? Kisa m pral ba l manje? Li p ap konprann sa pou le moman non. Sensèman m santi m fatige. Pa gen la Milo, sa k pase w la? Ey, m pa konprann ou, on pran pran pou rizèz? On sèl gode gen nan kay la? E nan sa w anvi bwè la? Gade, gade figi ti fi a menm. Ey, bon, lè fini avanse m pale. Avanse m pale o! Ey, wè, wè sa, ey, wè sa menm. Lè Rosie la sa m fè pou sa? W ap wè pou arete avèk bagay w ap fè a. Gade figi ti fi a menm. Banm gode a. Banm gode a. Kòman banm gode a? Gen lòt gode la Milova. Nan sa mwen. Nan sa w. Sak, sak, sak. Ey, sa w fè la? Ey, sa w fè la?